Hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Donk, ben, bonjour tout moun. Paske mwen gentan genyen sanse 2 zè 1 minit, è chilyèn. Donk, avan ke m al dòmi, mwen di tèt mwen ke fòk mwen gentan fè yon ti pase la pou mwen bay nou kèlke detay, pou mwen pataje avèk nou kèlke enfòmasyon. Donk, nou konnen ke jodi vandredi 11 mas 2022 an, se le jour J. Donk, se cérémonie d'investiture du nouveau président de Chili, jèn chèf deta sa ke nou tout konnen ki se Gabriel Boric. Donk, mwen te wè l te enpòtan pou ke mwen te vin jisteman bay nou kèlke enfòmasyon, san dout ke n gentan genyen deja, men nou te ka jisteman fè yon ti bliye, m pa konnen. Men m jisteman vin raple nou, donk, jou sa e kèlke enfòmasyon. Donk, m kontan la avèk nou. Donk, nou konnen ke se ti nèg chòv la ki rantre lakay nou. Donk, nou konnen ke jodi an, jodi vandredi 11 mas 2022 an, se cérémonie d'investiture du nouveau chef d'État peyi Chili. Donk, mwen vle jisteman fè yon ti kout istorisite pou nou menm de chèf deta a ki se Gabriel Boric. Donk, mesye an fèt le 11 fevriye 1986. Donk, misye genyen 36 an daj. Donk, se 39èm prezidan. Donk, peyi Chili ap konnen la. E misye, donk, se yon òm deta, yon òm deta. E avan menm ke misye prezidan la, misye te fè jisteman, donk, misye te pase nan chanm dè depite an, misye se sendikalis, an se ki a trè avèk dwa pou etidyan yo. Donk, misye gen yon lon pakou. Donk, nan chan sa, misye souvan ap lite, ap goumen pou dwa etidyan yo kapab respekte. E se pa san rezon ki fè ke lè nou wè popilasyon chilyèn nan te leve kanpe, donk, jen, jiyè 2019, donk se pa san rezon. Se paske misye te gen yon fòte enfliyans sou anpil moun anndan sosyete an, nan lavi nasyon peyi an. Donk, paske yonn nan sektè ki gen plis fòs se inivèsite yo. Donk, depi ke ou ka kontwole inivèsite yo, se si e sèten ke w ap genyen, w ap genyen, kòman m ka di sa, maj de manèv la. Men mentenan, mas 2014, misye depite, E, men jan ke m te di nou an, misye t ap goumen avan menm ke l te vin depite. Donk, misye vin depite, li kontinye, donk, nan menm lanse an. E se pa san rezon ki fè ke nou wè, jan ke m di nou an, donk, jen, jiyè 2019, donk, prezidan Piñera te manke pran koudeta. Donk, nou sonje estayido sosyal lan. Donk, lè peyi an te manke pran dife, tren te brile, donk, bris te brile. Donk, te genyen yon pètibasyon total, jeneral nan peyi Chili. Anpil antrepriz te pran dife, te brile, te gen dechèpiyay. Donk, vreman, se te, bon, katastwòf, oke? Donk, Gabriel se yon òm deta, kèlke tan kounye an ki pase an chèf deta, paske se nouvo prezidan de la repiblik, ok, chilyèn. Donk, gen anpil moun ki ap di ke èske Gabriel ap kapab mennen peyi sa vrèman pa rapò laj ke li genyen, paske misye prezidan la, se a 35 an daj, paske nou sòm an 2022, se ane dènyè, 19 desanm dènye, donk li te ranpòte, donk eleksyon yo sou Antonio Kast, nou sonje bagay sa, donk a sèt epòk li te genyen 35 an daj. Donk, vu ke nou sòm an 2022, donk li tou chanje, donk li genyen 36 an. Donk se yon chèf deta ki eli la a 35 an daj. Donk misye bat rekò la, donk se le pli jèn prezidan, donk ke ki genyen nan tout istwa peyi Chili. Donk se Gabriel Boric, donk ki ap fè koze nan peyi Chili. Men mentenan, gen anpil moun k ap di, èske misye ap gen sifizamman de resous, èske li gen matirite pou ke li mennen bak peyi a? Nou konnen nou menm, nou se obsèvatè, n ap obsève non sèlman kominote an, men sosyete chilyèn nan, pa rapò eksperyans ke nou wè misye genyen nan leta a, nou di ke misye ka mennen bak peyi an. Pa rapò tan ke misye genyen ap travay, donk nan leta, nou di ke misye, donk, genyen ti eksperyans pou ke li mennen bak peyi an. Pa bliye ke 2010, 2011, li te sendikalis, donk etidyan. Donk, apre 2011 pou 2014, li vin, donk, eli depite, donk, pou sikonskripsyon pa l la, m kwè ke se, m pa raple m, ok, m pa pral di bagay ke m pa konnen, m pa raple, ok. Donk, vreman, misye kèlke tan ap travay nan leta e misye konnen kisa ki leta. Donk, men si n ta vle jisteman fè yon ti retounen jisteman nan eleksyon an, paske li enpòtan, se yon eleksyon, donk, si w sonje, donk, tout bri k t ap fèt nan peyi Chili e gen anpil Ayisyen, tankou mwen menm ki vote la a. Donk, se te 2 tou ke li te ye. Donk, premye tou lan te fèt 21 novanm 2021 e dezyèm tou an te fèt 19 desanm 2021, ane dènyè. Donk, premye tou lan pa t vreman genyen yon gran eka, vu ke te genyen plis de 4 kandida ki te ale. Donk nou konnen, donk lè moun ap vote, lè vòt yo yon ti jan epapiye. Ok? Donk m kwè ke se te Kast, Kast te genyen 27 a 28 pousan de vwa e Boric te genyen 25 a 26 konsa. Ok? Pa t vreman genyen yon eka. E se sa k fè ke se te yo 2 ki te pase oubyen janbe pou dezyèm tou. Men mentenan, arivan a dezyèm tou, donk bagay la pral vin chanje. Donk prèske tout moun ki te nan lòt kan yo sanse vin ap eseye regade kiyès pou yo pran. Pa bliye ke Gabriel Boric se yon kandida de goch ke li ye. E Kast se yon ekstrèm dwat ke li ye. Ok? Men mentenan, pa rapò diskou ke Gabriel toujou genyen vizavi a bagay yo, pa rapò jan moun, jan sosyete an wè Kast, donk moun yo sanse, parèt-il ke te vin gen plis konfyans nan Gabriel Boric ke Antonio Kast. Donk, e vin rive ke nan eleksyon an, 19 desanm dènye, pral vin genyen, ou konprann, yon chavireman la, bagay yo chavire, donk, Gabriel Boric pral fè premye lo, ok, Boric pral chavire tout bagay la, epi li pral eli prezidan. Donk, je crois, avèk konbyen pousantaj? Èske se pa 46? M pa raple m. Ok? Donk, se 56. Donk, epi Kast te a 43, 44 pousan. Ok, de vwa. Donk, se pou n di ki sa, donk, se te vrèman yon rekò. Donk, plis de, donk, 56, 40, 42, 43, vreman, genyen yon bon ti eka, genyen yon long distans. Donk, Gabriel Boric, depi lò, pral kòmanse ap fè manèv pou ke li monte kabinè ministeryèl li. Donk, depi lò, misye ap travay pou l konnen kòman l sipoze moute l. E lè n al gade jisteman nan kabinè ministeryèl Boric an, w ap wè ke se prèske jèn ki ladan l, de moun vrèman ki te gen menm pase avèk li, de moun ki konnen Leta, ki plizoumwen konnen, paske fòk nou di tou, se pa yon bagay ki pral fasil pou mesye dam yo. Donk, lè dwat te sou pouvwa, donk, dwat pa bon, se goch ki bon la, ou konprann? Donk, dwat pral frape, pa panse ke yo pral rete konsa. Donk, se sa k fè ke nou wè Sebastian Piñera pral desann la. Bon, deja desann paske nou sòm le 11 mars 2022. Donk, sa se pa, se kèlke zè k ap kontwole pou misye e pou pasasyon de pouvwa lan fèt. Ok? Donk, misye sanse fini. E si nou byen regade, donk, moun yo toujou pran pouvwa le 11 mars. E si nou fè yon ti retou, donk, nan 3 dènye, 3 dènye, kòman m ka di sa? 15 dènye ane sa yo, n ap wè ke se Michelle Bachelet, Piñera, Michelle Bachelet, Michelle Bachelet, Piñera, Michelle Bachelet, Piñera, epi, donk, an 2022 an la, ou vin jwenn Gabriel Boric. Donk, pou m presi nan eskalye an oubyen echèl lan, donk, 11 mas 2006, Michelle Bachelet pran pouvwa, li pral remèt Piñera li le 11 mas 2010. 11 mas 2014, Michelle Bachelet pral repran pouvwa ankò. E le 11 mas 2018, Piñera pral pran pouvwa. Donk, à nos jours, donk 11 mas 2022, Piñera pral remèt, donk, Gabriel Boric li. Donk, li te enpòtan pou nou te jisteman pòte ti presizyon sa yo pou ou menm, pou wè kòman bagay yo ye, pou kab jisteman fè balans. E lè w ap pale jisteman avèk de moun tou, donk ki konnen, pou pa a lerè e pou kapab jisteman presi nan enfòmasyon ou, pou kapab kòrèk avèk detay ke w ap bay yo. Men mentenan, donk, genyen anpil prezidan ki gentan la, ok? Donk, gen anpil delegasyon ki gentan rantre, e pami yo, donk, genyen premye minis ayisyen, doktè Ariel Henry, ki gentan nan tè a, e yè li te pale avèk, donk, prezidan Gabriel Boric. Se si e sèten ke li remèt kaye de doleyans lan. Nou esperan ke li di bagay k ap bon, k ap pèmèt ke nou soulaje nan kominote a. Ok? Donk, yè, donk, yo te rankontre. Men fòk nou di ke Ariel Henry, donk, deplase avèk minis dè zafè etranjè lan, Généus. Donk, si m pa twonpe m, se Jean Victor Généus. Donk, se avèk li ke l deplase. Donk, depi yè, èske se, non, yè yo rankontre prezidan, men m panse ke se depi avan yè, donk, ke yo nan peyi an la. Donk, pou envestiti, donk, nouvo chèf deta ki se Gabriel Boric. Men mentenan, Genyen prezidan Repiblik Dominikèn nan ki la, Luis Abinader ki gentan la, donk yo resevwa misye tankou se yon wa, donk fò n ta wè bagay sa guys, se yon bagay ki vreman mwen m te epate m, donk w ap gade bagay yo, donk ou wè, donk se yon chèf deta ke y ap resevwa. Epi te genyen Pedro Castillo, prezidan peyi Pewou an ki gentan la tou. Donk se vrèman gen anpil lòt men nou pa vrèman konnen yo e nou pa wè yo tou. Paske ou konnen chak fwa ke genyen yon envestiti de yon nouvo chèf deta, donk toujou genyen reprezantan oubyen delegasyon de diferan peyi ki toujou vini pou kapab jisteman vin asiste ou di mwens reponn prezan. Donk, m panse ke se ti enfòmasyon sa yo ke nou te genyen pou ou, paske nou gentan a 16 minit, nou pa vle l two long. Donk, men nou vle di w, Gabriel Boric, yo di misye, Gabriel Boric, c'est le visage et le symbole du renouveau politique au Chili. Ok? Donk se definisyon sa ke yo pòte, ou di mwens se sa yo atribye a nouvo chèf deta sa. Donk yo di avèk misye genyen anpil espwa pou ke peyi sa konnen yon lòt gouvènans, konnen yon lòt politik. Donk nou menm kòm se obsèvatè ke nou ye, n ap swiv, n ap aprann, e m panse ke pa lontan nou va di w sa n konprann de gouvèneman sa, sa n konprann de nouvo chèf deta sa, nouvo prezidan Repiblik chilyèn nan. Donk, nou te vle jisteman ba ou ti enfòmasyon sa yo, ti detay sa yo, paske nou konnen ke y ap enpòtan pou ou menm kòm moun ki ap obsève nan kominote an la nan peyi Chili. Non pa m se Jean Baptiste Ricardo Ricky ti nèg chòv la. Donk jodi an la, depi w leve, ou fin priye, donk rasire w pran peti dejene w, louvri televizyon w si w p ap soti, ou di mwens pran telefòn ou, chita, fè enfòmasyon, fè nouvèl, paske pral gen koze dan la repiblik. Donk nou menm, n ap pran lari, paske fòk nou enfòme w, fòk nou wè jan bagay yo pral dewoule. Donk nou genyen la 2 zè 20 minit. Donk nou menm nou pral kouri al fè yon ti kouche la pou n leve bò 8 è, benyen manje pou n pran lari paske jodi an se la cérémonie d'investiture du nouveau chef d'État peyi Chili an ki se Gabriel Boric. Mèsi anpil paske w te pran ti tan sa pou w te tande nou. Pataje l paske gen yon zanmi, gen yon frè, gen yon sè, gen yon konpatriyòt ki ta byen k ap kontan genyen ti enfòmasyon sa yo.